kanal la ka fèt la. Non. Pou bèl la, bèl bagay, se pwoblèm m ap wè. Men mwen menm afè sosyal yo fè a, mwen se pou mwen dabò. M vrèman kontan difèt ke mwen twouve yon ekip jounalis ki vini, ki jis, ki vin mande m sa k ap pase. Bon monchè, kondisyon pa nou menm nan moman an, li vrèman difisil. Li vrèman, vrèman, vrèman difisil. Kòman w ka eksplike sa? E, bon, kòman n ka eksplike sa? Ayiti se te yon peyi di tan lontan ki te rele la perle des Antilles. Men kounye a la, li vini pa, li vin tankou yon poubèl. Li vin tankou yon poubèl. Lòt ti peyi yo, m pa di gwo peyi non, ti peyi, pa egzanp, Sendomeng ki se te yon peyi vwazen, ki tou prè nou la, fason l vin ap imilye nou, fason l vin ap vin manniganse nou, bon, sa vrèman fè nou mal. Jwenn avèk yon seri de dirijan pèpè nou genyen, tèlke Ariel, bon, m p ap ba w manti, sa vin fè nou vin tankou yon pèp ki pa gen moun menm ditou. Difèt ke nou pa t gen yon mizanplas, sètadi dirijan nou yo se yon seri de dirijan pèpè yo ye, yo pa t fè yon mizanplas pou nou parapò avèk sa k ap pase la a, m p ap ba w manti, se kòmsi Wanament la li fini. Li fini. Pase nou fè jounen la, nou te konn vann ti bagay pou n mete timoun, pou n fè ti manje lakay la, men kounye a pa gen sa. Pa gen sa. Pase rezon an koz. Se moun ki te konn ale, tounen yo ki te konn ap konsome ti bagay nan men nou, difèt ke yo bloke kontè a sou nou. San okenn preyavi, pa gen sa ankò. E, daprè mwen menm, m pa ka di li akseptab. Men, si se sa nou konnen an, kòm tout lemonn antye konnen, si se pou kannal la, li mèt, li fenk kòmanse fèmen. Li mèt fèmen nèt! Mèt fèmen, li mèt fèmen nèt! Pou kanal la kontinye. Li mèt fèmen nèt pou kanal la kontinye. E se pa sèlman kanal la non. Nou menm nou gen kenpòt 6 kannal ankò nou prevwa. Se nou menm ki pral idantifye yo pou nou mete ankò. Bon, nan sans sa la, pou maten an la, mwen menm, depi m leve la maten an la, bon, m ap vire nan lari a, men m pa wè anyen ki pi serye non. Paske bwas yo pa klè menm pou nou, sitou konnen se anndan fwontyè a, bagay yo konn plizoumwen lè gen mache. Men tout fwa ou wè pa gen mache la, bagay yo pa alèz pou nou menm. Sa vle di, e gon seri de bagay lè ou wè y ap fèt konsa, se pa paske y avantaj pou nou menm taksi. Fèmen an mwen pou mwen, m kapab di m pa renmen l, paske li pa avantaj pou nou menm k ap travay nan lari. Non, kanal la li, m tèlman satisfè travay sa k kòmanse fèt la, m pa ka fin di jan m kontan li menm paske sa k fè sa, sa s on premye ti Amòs. Ti, wi, yon premye ti kòmansman ki fèt la. M kapab fè nou konprann sa byen klè. Kanal la, li, tanke pou kanal la ta va kanpe, se pito li kontinye pi plis toujou. Paske sa k fè sa, se koz ke pa gen dlo nan peyi an nou ki koz, ki fè ke bagay la vin pi grav pou nou. Bon, men an mwen menm m panse ke fwontyè a pa ta bezwen fèmen pou sa. Paske, byen petèt, e nèg yo ap pran pretèks di se pou kanal la ki fè fwontyè a fèmen, men mwen menm pou tèt pa m, mwen m wè se pa pou kanal la vre. Paske Dominiken pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Sa k fè Dominiken pa t ka fè yon bagay konsa? E toutan nou menm Ayisyen, n ap travay, n ap ba yo sèvis. Sa vle di si moman kounye a rive pou nou kapab pran ti dlo pou nou ka fè travay nan peyi an nou, fòk nou fè l. Bon, kanmenm n ap viv kanmenm. Bon, ti mesye, si nou byen kontwole, lari a blanch. Lari a blan, lari a blan. E nou menm, nou atè a, kòman nou viv atè a la? Ah, jan nou toujou viv ap pousyè, mizè. Bon, bon m di w. Mwen sa m ap mande nan peyi sa, mwen anpil nan nou, nou pa konprann. M ka konprann peyi a pa gen prezidan, men si nou chak Ayisyen met nan tèt an nou, n ap wè se nou k prezidan. Chak nou menm reprezantan e prezidan tèt nou. Paske timoun yo se nou k ba yo, granmoun yo ankò se nou menm. Sa n ap di, di nou menm ki jounalis fò nou wè jan peyi a ye. E ki pozisyon w sou sa k ap pase ant kanal la avèk. A kanal la se pi bèl bagay m wè n ap fè. Evolisyon. Non, mwen menm se pou mwen Dominiken mèt fè 8 ane menm ankò fèmen fwontyè a yo dayè. Nou abitye fèmen tèt nou pou 3 mwa, 4 mwa nou viv, nou manje. Ou se moun ki ap vann nan mache a? Alèz, mwen se gwo peleren nan mache a. Alò jan w pale la e kòmsi Abinader lòk tèt li? A, tèt li lòk! Bon ti pèp m nan fyè de nou. Kanal pi rèd. Bon, kanal la k ap fèt la mesye, se pi gwo bagay. Bon, demen mwen se nèg Latibonit. Mwen se nèg Latibonit. Men pou le moman imigrasyon pran m, depòte m. kanmenm pou m antre Latibonit, m ap antre kanmenm. Menm lè m pa nèg Nòdwès, men se pi gwo bagay mwen Nòdwès se ka fè pou yo kenbe fèm pou kanal la. Bon, mwen menm, se ta pou mwen menm jodi a. Dominiken mèt ap fè sa yo ta vle, mèt ap fèmen tout fwontyè yo pou nou pa antre, sa p ap ba nou pwoblèm, n ap manje, n ap alèz. Talè, Bon. Talè, Makoro, Makoro. 3, 4, ann ale. Sa m ta di la kounye a la, kanal la, fò i fèt. Men pandan kanal la pe fèt la, n ap travay ladan se goul. Fò nou bwè, fò nou manje. Dlo a k ap desann li poko ka bay manje kounye a. Men si fwontyè a ouvè, n a chache yon lavi nan fwontyè a tou. Bon, m gen madanm mwen, se ti poulay la, l achte anndan pa lejou, li tiye, li vann, l a vwa lavi ak de timoun li gen nan men l. Mwen menm tou, vye bwèt la nan men mwen tou, m ap chache lavi. Men, si pa yo ta vin di sa yo fè a, yo fè yon fot, li pa bon, yo ta vin mande padon. Fò yo ta ka fè yon renyon avèk Leta yo, pou nan tann nou, pou fwontyè a ta ouvè, pou li pa dwe fèmen anpil jou ankò. Depi kounye a la, Dominiken yo wè tò a yo fè a, kanal la pa bezwen kanpe pou sa, dwàn nan ka ouvè. Sa vle di toule de ap mache. Sa pa anyen. Nou pa nan koza dwàn. Nan ki koza, nou pa nan kesyon dwàn. Se nou k ap fè yo viv, se nou k ap pase mizè pou yo. Se nou k anrichi bounda yo, nou pa nan koza dwàn. E pou nou viv tou, pou nou jwenn, pou nou pase mizè ak timoun tou. Sa vle di ou panse kanal la dwe kontinye? Kontinye, pa gen kanpe. Pa gen kanpe menm pou nou. 10 an, 15 an, pa gen kanpe. Fwontyè a fèmen, kisa w ap vann nan mache a? Sa fwontyè fèmen, n ap viv. N ap viv. O non de Jezi, n ap viv. Jan sa ye, e nou menm n ap viv kanmenm. Malgre si nou te konn fè 15 goud, kounye a la se 9 goud, se 10 goud nou fè. Men èvè jan an, nou fè ti kòb nan lari a kanmenm. E menm si nou pa ta va fè kòb menm, depi nou, menm si nou pa ta va fè kòb menm, men depi nou jwenn kòb pou nou ka mete gaz, nou jwenn kòb pou nou ka bay lakay nou manje, n ap rete soufri la. Paske kanal la k ap fèt la, se pa yon bagay pou jodi a, se yon bagay pou tout tan. E pa sèl pou Wanament, se pou tout peyi a. Paske nou menm nou te plase kòm peyi ki te konn ekspòte anpil bagay, kakao, e yon pakèt fwi. Men nan moman an la, kafe. Men nan moman an la, nou pa ekspòte anyen. Sa k fè sa? Paske nou pa gen dlo irigasyon. Se sa Jovenel te di a, dlo a, se li menm ki pou anrichi peyi a. Solèy la, dlo a, se li menm pou ki anrichi peyi a. Ou pa panike ansanm avèk fwontyè a ki fèmen an? Non, nou pa panike. Nou tèlman pa panike, nou p ap kanpe e n ap kontinye batay la jiskobou. Se sa li ye. Se sa nou vle menm. E n ap voye yon mesaj pou tout moun ki lwen Wanament yo, ki te konn vini nan fwontyè a la. N ap di yo pa vini, pa mete pye. Pa mete pye paske si bagay la vire, li ka pi mal pou yo. Malgre se Ayisyen parèy nou yo ye, pa kite zòrèy nou pi long pase tèt nou, pa mete pye Wanament, pa vini nan fwontyè a menm. Èske w panse yon sèl kanal la pase? Non, yon sèl pa pase. Nou bezwen 15 kannal, nou pral pran nan Jan de Nòt, nou pral pran nan tout rivyè yo nèt. Pase yon jou fò nou travay. Pandan mwen m ap pale ansanm avè nou la, m gen machandiz anndan bòl la. Se te pran tout machandiz yo te mèt pouri, kannal tèt dwat. Dominiken pa respekte Ayisyen twòp. Yo trete nou tankou se chyen. Lè yo gen kawòt, pomdetè, chou, sa ki bon yo, yo voye yo ale nan Ozetazini. Yo voye fatra yo ban nou, yo voye tèt a chen yo ban nou. Ki n ap kite tèt a chen yo nan men Dominiken yo pou yo manje yo. Nou pa bezwen afè a Dominiken. Bon nou pa bezwen yon kannal la, nou bezwen 15 kannal. Dominiken pa respekte nou twòp. Yo rele nou Ayisyen el diablo, yo rele nou perro. Gade nou pa chyen, nou ap demoutre Dominiken nou gen men, nou gen pye, nou ka travay. E n ap demoutre nou ka travay. Dominiken kisa yo ka fè? Lè nou rive, lè w rive nan yon pay sèl, w ap fè 50 ay. Y ap fè kanal la vrèman, men m ta swete ke pou yo ta va met tèt ansanm pou yo fè kanal la san diskisyon e m kwè Ayisyen, se Ayisyen nou ye, se yon pèp nwa ki te pran lendepandans an nou e se premye pèp nwa ki te pran lendepandans an nou. M pa kwè ke Dominiken yo ap pral konprann pou yo fè, pou yo rizibye nou nan yon sans ke lè nou kontinye kanal la pou nou ta va rive pi devan, pou nou ta va kanpe. Paske nou menm Ayisyen nou pa gen opòtinite, nou pa gen opòtinite kontinye vre. Petèt ke Ayisyen yo k ap fè kanal la se vre. Epi lè yo rive pi devan, yo kanpe kanal la. Mwen, e pa sa. An nou mete tèt ansanm pou nou kapab pote boure sou kanal la ata kanal la fini. Paske Dominiken yo pa respekte nou e yo toujou ap minimize nou nan yon fason ke nou menm se yon Ayisyen, yo trete nou pi mal pase chyen lakay yo. Nou menm se Ayisyen, nou menm se yon pèp. E se yon pèp ki te pran lendepandans a yo. M swete ke fwontyè ki fèmen an, m tèlman kontan e m swete Ayisyen yo ta dwe pran yon reskonsablite pou yo pran kanal la oserye. E otorite, ou di mwens moun ki gen mwayen yo, pou yo pote boure nan kanal la, sa k gen siman, sa k gen fè, e ki ka bay kouraj yo. E m swete ke pou yo ta kapab ankadre BSAP yo tou, ki ap bay yon vrèman sekirite, e se pa BSAP yo, jounen jodi a kanal la te ka kanpe akoz de presyon Gwadloup ap bay. Nou pa pran presyon. Nou pa pran presyon e nou pap janm pran presyon. E kanal la tèt dwat. Li dwe fini e nou bezwen menm 5 a 6 kanal ankò. E lè gen kanal ki ouvè, n ap toujou gen plis manje. Nou ka travay. Nou se yon pèp ki reziye nou nan tout fason. E nou leve di, nou ka travay. Dominiken yo pa ka travay pase nou menm. Tout sa ou wè ki fèt Sendomeng, se nou menm Ayisyen ki fè yo. Wè, bannann, nou ka fè sa lakay nou, paske se nou ki travay lakay Dominiken yo. E menm tout sa ou wè Dominiken yo ap fè diri, nou ka fè yo paske nou gen teren, nou pa bezwen angrè pou nou fè yo. Men nou bezwen dlo, nou bezwen kouraj a otorite yo tou pou nou kapab pote boure sou Ayiti. E kèlke ane pli ta ke n ap gen manje lakay nou. E se sa ke m t ap di.